Moun ki renmen rara yo, se pratikman moman pa nou paske la a, Rara nan Leyogàn ki lanse edisyon Rara yo, ki lanse malgre, bon, m al di malgre kovid 19 la, bon, te gen kanaval, brèf, e pa rara ki pou pa gen, antouka, nou pral danse rara pandan tout peryòd paskal lan, e la nou t al pale avèk responsab kominikasyon komite ki mete an plas pou edisyon Rara sa ane sa, ki genyen pou tèm Rara se te ki bouyi fèy libète, ann pwoteje li. Kounya, ann nou koute sa mesye ki responsab kominikasyon komite sa a t ap di nou, mesye sa a ki rele Jean Kerby Joseph. Bon, e jan nou konnen, aktivite rara a, li kòmanse ofisyèlman aprè le carnaval, swa le jeudi aprè mèkredi lè sandr, e ke rara a kòmanse. E pou nou menm nan Leyogàn, nou kòmanse rara a nan jedi an pou ke bann yo ale nan demanbre yo, s on rara liminasyon, s on rara demanbre, e rara a lan jouk lwa yo, y al mande akonpayman, y al mande pasaj, e y al mande pwoteksyon, y al mande fòs avèk espri zansèt yo. E ofisyèlman, m kapab di ke rara a, li te kòmanse e li lanse e Leyogàn samdi, e paske genyen lameri nan tèt kole avèk URAL ki te lanse ofisyèlman aktivite rara nan prezans plizyè pèsonalite nan vil la, e tankou majistra, tankou ansyen depite komin nan, tankou senatè Patrice Dumont e kèlke envite ki soti nan kapital la ki te vin nan lansman ofisyèl rara. E pandan lansman an, lameri te tou ofisyalize komite k ap òganize rara a atravè yon arete ke mè prensipal la te pran lekti, avèk ki te nonmen komite ki gen pou òganize rara a, ke mwen menm mwen fè pati ladan l kòm etan reprezantan de la près e responsab de kominikasyon anndan komite a. Kisa n kapab di ke komite a kapab pote de nouvo ane sa a? Mwen fò m di ke chans ke Leyogàn gen ane sa a, nou genyen pa mwens ke 3 moun anndan komite sa a ki se de jounalis, e ki se de jounalis k ap travay nan rara a, ki abitye fè de kritik, ki abitye fè de pwopozisyon, men ki poko janm o pòs de kòmand. E nou gen privilèj sa ane sa pou moun sa yo anndan komite sa, e pou ke sa ke yo konn ap kritike a, pou ke yo anfen mete l sou tab la pou wè kòman ke Leyogàn kapab genyen yon lòt e reyalizasyon festivite rara. Se la nou mete yon bout a edisyon Ticket Show sa a pou jodi a. Mèsi a nou menm ki t ap gade. Mèsi a ekip teknik lan, Guerdy Abdon, Samy Beladet. Mèsi a Gaël Alexis pou makiyaj la. Mèsi a Napis Doun ki kwafe m e ki fè zong mwen. Nou kapab ale pran sèvis nan men yo sou Dèlma. E mwen menm Cindy Duquepin m ba nou randevou pou yon pwochèn fwa. Babay, a byento!